First thing first, fè a manje, m pa konnen jan w di bagay la, jan w di franse an, konnen m pa repete franse kèk jou, dyòl la ka fè karate, bon yo ka fè jido, m pa vle monte sou mo a. Fè a manje, se yon, kòman w di li, se yon love language li ye, li pa yon obligasyon. E pou te dire, si paran w pa t di w sa, m ap di w sa a tout senserite, with all due respect, otomatikman w gon gason ayisyen nan men w, fò w aprann fè manje. Paske rezon ki fè ke mwen reyaji sou videyo a, se paske ou di faire à manger, se pa yon must, c'est quelque chose, e kòmsi se yon love language li ye. Non. M ka konprann si w gon italyen nan men w, m ka konprann si w gon lòt nasyon nan men w k ap manje fèy, k ap manje bagay, men otomatikman w panse pran gason ayisyen, gason afriken zuzu, e pa lòt zuzu m nan non. E pa zuzu Natacha non, sa se zuzu Ayiti. Otomatikman ou gon gason ayisyen nan men w fò w aprann, fò w konn bouyi. Ou pa pral chita bouyi everyday, paske la a se Amerika, kote ke nèg la ka pase nan makèt la la, li pran de chicken, fried chicken, tout bagay. Men epi tou zuzu jan manje, modèl manje sa yo sanble chich tou. Paske menm lè eta nou de k ta nan yon kay, pa vre? Si menm lè eta nou de k ta, wa ka kwit de kwis poul zuzu. Si yon moun sot Chili li pase lakay ou la, li pote yon komisyon mezanmi. Zuzu ou fè m santi w pa konn bay moun manje lakay ou. Paske m konprann nou se de spòtif, at least 4 kwis poul pa t ap deranje non. Ou fin manje youn, li manje youn, li mete de nan frijidè a, demen lè l pral travay li chofe l. Paske se Amerika. Èske w konprann? Epi, e pou m di w a tout senserite, depi w wè w panse pran gason afriken, ayisyen, fò w konn bouyi. Paske nou p ap ka chita nan relasyon pou n ap leve rad tout jounen, epi m ap baye nan relasyon. Se sa k fè Leo pa gon liv vyann sou li. Ou pa tande sa kominote a di w, Zuzu? Se pou frè Nixon pran Leo nan men w. Paske si yo pa pran Leo nan men w, manman Leo ap pèdi l. Nou p ap pèdi Ti Djo, nou p ap pèdi Ti Djo. Nou.